Men poukisa w ap kriye pou yon senp erè ke w fè nan lavi w? Lèse m di w, erè w yo se motivasyon ke yo ye. Ki pi bon desizyon w ka pran aprè lanmò? Kisa w ka ofri sosyete aprè lanmò? Ryen ditou. Okontrè, se plis tristès, plis chagren ou pral kite pou yo. Men, se vre, pou sa ki rive a ou ka toujou santi w deprime, ou santi w pèdi tout valè w. Kisa w t ap fè aprè w fin achte yon bannann pou bouyi, lè w leve demen maten ou jwenn li mi? Èske w t ap jete l oubyen èske w t ap fè yon lòt bagay avè l? Wi, kanmenm ou t ap fè yon lòt bagay avè l. Ebyen, konsidere tèt ou tankou yon elèv. Erè w yo se leson, sispann bliye yo. Konsa, y ap rete kòm yon zouti, ou p ap janm fè erè sa a ankò. Li pa fasil pou yon moun ki abitye nan yon zòn tonbe nan twou ki nan zòn nan menm si l te fè nwa. Se konsa tou, chak erè w fè nan lavi w, li fè w vin plis fò. Sispann rayi tèt ou pou erè w. Ki repons ou t ap tann nan men yon fi ki echwe nan chak relasyon l? Se si, li t ap di w gason, humm, bèt sa yo, yo blofè e yo san pitye. Men, si w jwenn youn ki fè eksperyans li yon sèl fwa, li arive reyisi l, li kapab di w, gason pa bon se vre, men pa m nan diferan. Tout sa se pou m di w, erè w yo se leson pou fè fas ak lavi. Sispann rayi tèt ou pou sa w fè ki pa pote fwi pou ou. Okontrè, rekòmanse e aplike yon lòt fòmil. Goumen pou pa tonbe e si w ta tonbe, ret kwè ou gen plizyè chans ankò paske w toujou gen souf. Ou pa sonje aprè Jezi fin deside pou l vin viv sou latè kòm moun, pami zanmi l yo, youn chwazi trayi l pou yon pyès monnen. Li pa t regrèt pou sa e l pa t chwazi mande Bondye lanmò pou sa. Okontrè, sa te kòmanse vin fè l konprann lòm. Zò, yon pòv ki pa t posede anyen nan lavi l, te chwazi vizite marenn li ki te kòmanse granmoun. Li te deside fè Zò yon kado, li pa t gen okenn lòt chwa ke fè l kado yon poul. Kèlke jou aprè poul la ponn yon ze. Sou de jou, Zò, jèn malere a, jwenn poul la mouri. Zò te santi li vrèman mal pou sa ki rive a se vre, paske poul la se te sèl espwa l. Zò te deside rann konpè li ki rele Erè yon vizit. Se konsa, li te deside eksplike konpè a pwoblèm ki rive a. E se konsa, konpè Erè bay Zò opòtinite pou l mete ze li a nan nich poul pa l la. Se konsa, Zò vin rekipere yon poul. Kisa ou aprann nan ka Zò a? Tout sa se pou m di w nan lavi sa w swete yo, se pa sa w konn jwenn vrèman. Men, ou ka sèvi ak sa w genyen pou fè tèt ou plezi. Sispann viv pou fè moun plezi, renmen tèt ou e fyè de tèt ou. Sispann mande Bondye lanmò pou erè w fè nan lavi w. Sispann bay tèt ou pwoblèm pou erè w yo. Erè w yo kapab fòme karaktè w. Li toujou pi bon lè w tonbe se ou menm k fè efò pou leve. Konsa, li fè w fò e li fè w konn ki kantite doulè k gen nan tonbe e ki kantite efò w fè pou leve. Lè konsa, w ap fè efò pou pa janm tonbe ankò. Zanmi m, sispann kriye, sispann mande Bondye lanmò pou erè w yo. Konsidere erè w yo kòm leson pou aprann fè fas ak lavi. Si w potko abòne avèk chanèl la, abòne se sèl mwayen ke ou kapab ankouraje nou avèk travay la. Ja pwofite de avantaj pou m di w mèsi paske m konnen w ap fè sa.